nan lanmou? Ebyen m pral vin dèyè l la. M ap tou tann li la. Ebyen bon, pandan m ap di sa la, kòm m wè patnè m nan ap rele m la tou, sa w panse w ta tou al jwenn li, ou pral telefòn nan? Ok? Kòm m gentan di li la m ye, m ap desann, m panse m ap kwaze ansanm avèk li pandan l ap monte vin jwenn, m ap kwaze ansanm avèk li. Oh, men pa gen pwoblèm non. M ap tou ale. Se ou fè kè m kontan anpil wi. Bon, malgre ou di w p ap ban m prèv, so m p ap fòse non paske ou gentan pou mwen deja. Se ak tout kè w di sa. Ok, pa gen pwoblèm, m espere ke yon lòt fwa. Ok. M a envite w pou al lakay mwen. Pa gen pwoblèm non, m renmen ti tèt bouch ou wi. Ou fè m timid. Ah, ki moun Bondye ban mwen. Men m ale wi. Ale non. M ale non, ban m leve w. M p ap kite w chita la pou kò w. Ok! M pa rive kote w. Woy, lâche-moi non. M pa anvi kite w ale non. Mèsi. Ale non. W ap fè m panse avè w wi. Pou li bezwen telefòn li. Sa vle di pou m te kite l lakay la, ou pa konn kiyès ti rasta ye? Menm si sa w ta sere l yon kote mwen. Enben se sa menm, m t ap sere l pou yon kote lè w vini ou pa t ap menm konn kote l ye, fò e tann pou ta tann mwen. Sa fi sa gen la? Men. Pandan ou soti tou, pa janm antre. Pa vin fè zen avè m nan lari a la non manman. Ki zen m ap vin fè a? Vin pran telefòn ou mwen mate. Gade lè l. Li soti l pa janm antre. Ale non! Ou te fin pale. Pandan m ap plede fè bri, fè bri, fè bri, fè bri. Ou konn sa papa m t ap di m? Pou nou voye ti rasta desann al jwenn li wi. Ah bon? Epi ti rasta fè twòp visye anndan kay la tou. Ou te tou pa vle wè l. Li te mèt visye, depi jodi a li te mèt ale se pou mwen menm. Poukisa ou fè pa gen san pou moun konsa ou menm? E konnen ou pa konnen ti rasta vin fè m nève lakay sou tèt telefòn mwen ankò wi. Sa m te gen la, m te goumen. Nou te goumen? Ah, nou te goumen byen. Mwen pa ti rasta tankou m pa kontan kwè madanm a mouche. Li te dwe ale deja. Fè pa antouka, m pa konnen non. W ap vin fè m dous, vin fè m dous. Ah sista, ou konnen. Lè m vin lakay la, m poko wè l ban m dou tande. Ay, bon, bon ti kal. Lè m vini. Lè m vini, renmen sa. Oh, sa k ap fèt? M la wi. Poukisa w ap rele m konsa? Toujou bèl ou menm. Mèsi. Sa k ap fèt menm? M la, m ap gade apre ou. Apre m? W ap gade apre m? Poukisa fè? Ey, te kòm di w depi w pa sonje m pa wè w, m pa santi m byen non. Poukisa w fè m sa a? Bon, m ap plede rele w, kwè m t ap rele w? Kilè w rele m? Ou pa t wè yon nimewo ki t ap rele w? Bon, mon nimewo rele m vre, men m pa konn si e ou. Ok, pandan lè telefòn nan ap sone a, oubyen di w kè m kase sou ou vre, men m pa konn si e ou, paske m pa konn nimewo a. Men nan moman w ap rele m nan, m ap pale ansanm avèk yon patnè. Konprann? Ok, ok, ok. M panse telefòn ou te dichaje. Non, non. So, m ap pran m ap di w sa tou, m al pou m eseye rele w wi. Bon, kòm se ide m jis di m pa rele w, sanble paske telefòn nan pa nan men m nan ki fè m pa rele w. Konprann? So, ou bèl anpil wi. Mèsi. Apre sa, tout moun anfòm? Tout moun trè byen. Ou konnen depi w bò kote mwen, fò m gade, fò m gade, fò m gade, fò m byen gade w. Se bon. M te byen anvi wè w wi. Se pa pase non. Ou kwè sa? Ya, ya pase. Afè kouzin mwen ap di w ou pa mache san chemizèt la. Fò m retire vye bagay nwa sa. Bagay la fè m tankou yon vye agrikòl. Gade, m ap fout retire l. E chemizèt la ki a la koulè tenis la. Epi kepi a. Bagay la ban m voye sa sou do m. Kèt men! Bèl kap. Bon. Fyè de tèt mwen men. Si m te kwaze yon ti fanm sou wout la la, m ta di kèk ti mo. Shit. Bonswa, Alex. Hey, kiyès ki ou la, cheri? E ti rasta, wi. Ti rasta. Nèg ki toujou fre a, cheri, ou pa wè m? Nèg ki toujou fre a. Ya, wè. Se tout bagay w ap voye. Kòman sa, cheri? M wè depi talè a, w ap mache de bò, de bò, se kòmsi ou pa janm met rad sou ou. Monchè, mizè tout sou ou. Sa w vle di, cheri? Sa vle di m pa fre, babe? Moun ki bò w ye? Moun nan peyi a, cheri. Bon pitit, kounyè la menm nan, mande m kote w soti, kounyè w soti pou koze a fi. Oh, sa m byen cheri, yon bo ti gason tankou m, nèg byen. Bon, kilè w pa janm met rad? Kilè jodi a ou mete rad? Kòman sa, cheri? Toutouni w mache? Ok, cheri, nou pa nan. Ti mayo pase nan kou l. Nou pa nan pil pale. La, kote, poukisa m di m bezwen w? Paske w konnen, de tanzantan m ap panse ansanm avèk ou, men m fè w e sa k fè w wè m pa menm rive lakay ou an, m tou kanpe la, paske m di. Si m rive bò lakay ou an, m gentan konnen w ka di m ann antre, e m kanpe tann ou la. Nou p ap rete nan lari an non, jodi a la w pral lakay la. Poukisa w pa rive bò lakay mwen, pito antre lakay mwen? Bon, ok, lè m sot lakay la, m a al lakay ou, ok? Wi, m pral lakay ou, ok? M pral lakay ou. So, paske, bon, mwen. Lè m rive m a moutre w sa m ap ba ou, ok? Epi ok. Lè m rive m a moutre w paske. Pwoblèm. Ti mayo nan kou konsa, andeyò w soti. Andeyò w soti. Pitit chèche met sou ou tande. Paske chèche konnen e gen enfòmasyon de ti mesye nan zòn sa. Tande, chèche met sou ou toujou. Men cheri m pa te vle w pou te make m te ka. Chèche met sou ou toujou. E pa mwen w ap jwenn. Kèt men shit. Jan m byen fre la men. M rele tifi an men manke l ap manke m deja men. Genlè pito m pa te tire mayo a men. Shit man. On bèl kepi men m abiye ton sou. Ah, sa bèl. Ay, tonton, kòman w ye? Wi, mwen anfòm, gras a Dye, e ou menm? Monchè, se nan wout m ye la, tonton, se kay medam yo m pral la. Ou konprann, se kay medam yo m pral la, e tout mache m mache dèyè yo, dèyè kòb lan, bon, finalman yo te di m yo poko gen kòb lan, e m pral lakay yo la pou m konnen ki dènye mo y ap di m. Wi, ou mèt tann mwen, lè m rive m ap ba w repons, paske m wè tout pale m eseye pale ansanm avèk ou, ou panse kòb la se nan men m li ye, oke? E ou mèt tann mwen. Ya. Imedyatman ke m sot ka medam yo, m ap rele w, m ap di w sa k tonbe pase, ou panse kòb la se nan men m li ye, e m di w kòb la pa nan men m. Ou konprann? Se nan wout m ye la, se nan lari m ye la, m pral ka medam yo. Lè m rive, m ap fè w konnen. Anben oke tonton, anben pa gen pwoblèm. Nenpòt sa k gen, m ap fè w konnen, oke? Anben oke tonton. Kèt sa m dwe fè la? Èske m oblije al met valiz la lakay mwen ankò? Oubyen m dwe al ansanm avèk li? Ok. M oblije al ansanm avèk li wi. Bonswa, mesye. Wi, silvouplè, kanpe m pale. Mwen menm? Salut. Bonswa, mesye. Anfòm? Wi. E, ou bò isi a, wi? E, wi, poukisa kesyon an? Non, se jis mande w, like, ou konnen, m fèk vin bò isi an la, se yon kay. On kay m te vin gade la, on kay mwen bay achte pou mwen, m te vin gade kay la, m te vin bay fè netwayaj la, m te vin gade èske nèg yo vini fè netwayaj la, but m wè nèg yo pa t vini, bon kounye a m soti la m wè w. But m kanpe la, m panse w t ap di m bonswa, m wè on bèl timoun tankou w ap pase sou m, ou pa ka di m bonswa, sa k fè sa? Sa te ka monte konsa? Bon, ki pa yon pwoblèm, ou konnen. M gon bagay ki t ap pase nan tèt mwen epitou m pa pote atansyon si te gen yon moun kanpe la, oke, dezole. Ah ok ok m konprann m konprann. E bon e but ki fè mwen kanpe w lan se paske m wè on bèl timoun tankou w ap pase la pou ta pase bò kote m nan la, sa pou mwen nan biwo yo, m t ap twouve m t ap rès tou. You know what I'm saying? Men kanpe m pou ki rezon? Jis m ap mache nan yon chemen. Non, Jis kòmsa m kanpe w lan, se paske m wè se yon bèl timoun ou ye, bèl timoun sa pa ta sipoze ap mache pou kont li nan lari an. Paske ou konnen lari a gen ti vakabon ladan l, you know what I'm saying? Bon, mache pou kont mwen an, li pa yon big deal paske m pa t fèt avèk moun. E anplis, m pa yon timoun piti non plis. Ou konprann? Kidonk epi li fè klè, m panse ke m p ap mache nan yon forè. Epi, li pa yon pwoblèm pou m mache pou kont mwen. Donk se tout sa w te gen pou di? Non. Si bèl anpil. M pa wè kòmsi sèl sa m di w sèlman kòmsi m ta ki pale anpil. Ok. So, anpil pawòl. Yeah. Pa di m twò prese non. Paske ou konnen nan lavi kòmsa lè w bezwen yon bagay, gen kèk fwa gen kèk moun ki konn bezwen yon bagay, like, e lè yo di yo bezwen bagay lan, yo pran tan pou yo di l, men lè yo pran tan pou yo di l, yo vin pèdi bagay lan. Men si yo te annik kòmsa, lè yo jwenn bagay kòmsa, yo te annik di, men sa yo bezwen, yo t ap jwenn li. Sa vle di, mwen menm ki bagay la? Non, se jis yon egzanp mwen pran ansanm avèk ou. Oh, ok? Yeah. Bon, e bi ki fè mwen kanpe w lan, se paske depi lè w ap vini an, ou epate m. You know what I'm saying? Ou epate m, yeah. Ou epate e m ta renmen gen w. Bon, m pa t konnen si se jis la w te vle rive. Dezole mesye, m ale. Ou rive twò lwen. Oh, eskize m madmwazèl, e ou ka fè yon ti kanpe tann mwen? E, kisa ankò? Silteple ou ka ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? M ka rele w pou nou pale? Non mesye, m pa gen abitid sa. Nimewo telefòn mwen se jis pou m pale avèk fanmi m, avèk kèk moun nan legliz kote m pèsevere. Dezole, m p ap kapab. Oh, se kretyèn. Dezole, m p ap kapab. Orevwa mesye. Bonsoir. Je te m pa vin sou bonswa non, paske depi mwa pase pou nou te peye kay la, nou pa peye kay la, e jodi a m deside m vin touche kòb kay la. Bon, m konprann wi, men m panse ke si m salye w te kapab reponn. Nòmalman, nou pa konn ba w pwoblèm pou nou peye kay la paske se papa m ki konn peye. E pandan moman sa yo, ou konnen papa m andeyò li menm, li poko jwenn posiblite pou voye kòb la pou nou. Konnen se mwen menm avèk yon sè m ki ap viv la. M panse ke yo te ka pran yon ti pasyans pou nou toujou. Men pasyans, pa gen pasyans ankò, paske gon mwa ki gentan pase deja. Kounye a oblije degaje nou pou nou konn sa n ap fè, paske tonton m ap mande m kòb lan. Men ou pa oblije rele sou nou konsa. Non, se pa oblije rele, men pa bliye tonton m panse kòb la se nan men m li ye. E paske a plizyè repriz lè l rele m, li di m men kisa pou m fè a kòb lan pou li. E li panse kòb la se nan men m li ye. E m pa konnen kisa m ka fè. N ap ba w kòb la mesye, silvouplè. Men n ap ban mwen se kilè? Kilè n ap ban mwen l? Kilè? Depi kilè n ap ban m pawòl sa? M pa ka ba w dat egzat. On mwa pase ankò, on mwa pase deja. Nou poko ka ban m kòb lan, kounye a degaje nou pou nou ban m kòb la. E jodi a se si ke m pa pral kite kòb lan. Paske jodi a se dènye delè. Bon, m gentan di w nou pa gen, si w pa pral kite l, kisa w vle m fè? Bon, n ap oblije kòmsi nou konn sa n ap fè nan moman sa, paske mwen menm m pa bliye di nou sa deja, tonton m rele m deja, li ban m, li di m kisa pou m fè ak kòb lan, ke m pa ka di l anyen, e l panse kòb la se nan men m li ye. Konprann? Kounye a degaje nou pou nou konn kisa n ap fè ansanm avèk mwen. Nan sans sa ou pa gen okenn anyen ou ka fè pou nou? Bon, sa ke m te ka fè pou nou an, e kote lòt sè w la? Li la. Ok. Kisa w panse m ka fè pou ou? Etan done ke gentan gon mwa deja ki pase sou kòb kay la, kisa w panse m ka fè pou ou? Nou konprann, men se pa paske nou gen kòb lan nou pa ba ou l, nou pa t ap janm genyen l pou nou ba ou l. Kidonk, m ap rele papa m, m pa konnen kisa l ap di. Men pa bliye, pandan w di w ap rele papa w la, pa bliye jodi a m pa pral kite kòb kay lan. Se sa, poukisa w pa tande sa m di w lan byen madanm? Se kòb kay lan m pa pral kite wi. Ou pa pral kite kòb kay la, ebyen kisa n ap fè? M pa pral kite kòb kay lan. Men w ap mete nou deyò. Bon. E sof ke sa m te ka fè pou nou, e m ap fè nou yon pwopozisyon. Yon pwopozisyon? Egzakteman. Ki pwopozisyon w ap fè nou la menm? Kote lòt sè w la? Sista! M ap vini sista, talè. Bon, sa w ap regle deyò a konsa? M ap pale ansanm avèk yon moun. Ok. Kòm se nou 2 jèn fi a ki nan kay lan, mwen menm pa gen pwoblèm pou m ta peye kòb kay la pou nou, ni mwa k pase a, ni mwa nou ye a, e ni mwa k ap vini tou, pou m ta peye toule 3 mwa yo. Sof ke fò m ta plumen nou toule 2 a. Oh! Ou serye mesye? Oblije. Ni mwen ni sè m nan, e 2 sè nou ye wi. What the fuck? Ki pwopozisyon sa ye la? Sa son pwopozisyon endesan mesye, tann mwen m ap vini. Oh! Pwopozisyon endesan. 2 jèn fanm nan yon kay, men gwosè de bò bouda yo. De bò bouda yo, 5 chen fou pa ka manje. Epi m ap plede mache vin la, bagay sa yo, plede gaspiye frèch mwen, Rad sou mwen vin lach chak jou lè kòb kay m pa ka jwenn. Li met tou lè de. E si yo dakò m ap peye 3 mwa kay pou yo, apre sa degaje. Si yo vle m pa fòse yo non. Ey sista kote w ye la? Ou pa tande pitit? Nou deja deyò nan ti tèt kay sa wi. Poukisa? Epa mesye a vin la, ou pa tande sa l di m la? Lè m te rele w la ak mesye a w t ap pale? Epa l deyò a? Pitit m ap pale fò. Mesye a di konsa, jodi a se dènye jou pou nou ret nan kay la. Si si nou pa vle deyò, fò nou dakò pou l akouche nou toulède. Sa? Pou l peye 3 mwa kay pou nou. Hein? Sa w di m la? Bon, m pa ka konprann pitit. Bon m di w, li di kounye a pou l kouche nou toulède a. Wi. Sa w di nan bagay sa w menm? Ebyen sista, sa n ap fè? Mwen menm, m p ap ka ret nan lari a. Lè w di m p ap ka ret nan lari a, sa w fè? M gade, m pa wè fon pou di nou t al dòmi anba pon. Ebyen sista, sa n ap fè? Kot mesye a menm? E pa l deyò a sou galeri a, mwen menm si w ap di l yon pawòl, al di l li. Ebyen w konn sa n ap fè? Jis yon sèl fwa sista m pa ou pa dakò? Men sista m pa ka al ret nan lari a, bèl ti fanm tankou m pou y al griyen dan sou mwen deyò a. Gad moun ap pale non, kisa m ap fè? Mwen menm al rele mesye antre avèk mesye a sista. A vle di ou pa ka. Rele l antre avè l? M ap rele l antre avè l e ou konn lè l antre sa l Ou pa avè l? Oh, gadon kò.